jounen an la men, m pran lari depi maten. M pa fè sik, m pa fè sèl. M pran lari a la, kèlkeswa moun ki pase, menm si l se frè manman m, li se grann manman m, m pa konnen, li se manman manman m, bagay sa yo. M ap bliye, m ap retire fanmi an, m mete l dèyè tèt mwen. E tou, alenstan, m gang. Okenn moun pa pase la pou m pa bay li. Ase men, fò m manje, m pa p ret konsa la men. M santi grangou a vle kraze anndan m men. Shit men. M ap poste m la a baton sa, li p ap antre lakay san n pa fè yon kòb. Sinon, si m jwenn moun nan san kòb, m ap ba l kout baton. Si l gen kòb, m ap pran kòb la, m voye l ale. Shit! Mon nèg, fò m fè yon bòt sou misye. Yo bat ban m pale. Pase la tou vag a la. Depi m maten m pa fè anyen misye tou vag men. Tout sa ti yo bat men. Ou wè san fè bri baz. M ap fouye w an solo la. Misye gen ti linèt bagay sa yo men. Ok, an bourik de la talaj. Ti linèt sa pral fè pwogram e l pral fè gran skit. Ti linèt sa li menm ap la. Fouye w toujou. Apa misye gen telefòn oh depi m gen nenpòt 3 mwa depi telefòn mwen kraze oh ki mak li. Oh sa bon toujou m pa nan ki mak bagay sa yo. Oh m fout sa nan pòch mwen toujou. Shit ou pa gen lòt bagay sou ou toujou menn. Woy! Kòmandan! E jwèt m ap fè avè w kòmandan. E jwèt m ap fè avè w, e pa serye non kòmandan. Men bagay yo kòmandan. Alo, bakòp. Woy, kòmandan fè pa m non kòmandan. M fèk sot pou ti vòlè la. Woy. Vin pran n al fèmen n nan prizon penitansye. Woy. E jan m di w la, yon ti vòlè. Nan pran pòz foli bandi m, gad kote m pran lanmò kri. Penitansye dwat. Woy.